Desalin, nou p ap janm sispann di w mèsi. 17 oktòb 1806, ochan pou ou, papa. 17 oktòb 2018, papa, se jou pou n mande regleman, pou n mande kont. Se jou pou n ranmase san w e voye yon siyal klè ba eskanmòtè isit ak bizawèl sila yo ki te sasinen pwojè byennèt la ak kadav ou, pou n di yo nou deside, nenpòt kòman, fè rèv Ayiti pou nou tout la vin yon reyalite, paske nou se moun. Papa, depi 17 oktòb 1806, kidonk depi 212 lane, malpouwont ak gangstè isit fin dechalbore, defilfare, depatcha tout resous bout tè a. Tout pou yo, anyen pou nou. Yo tchankannen lespwa nou. Yo fè lajenès dezoryante, ap mache kou chen fou. Yo kite n san travay, san manje, san lasante, san ledikasyon. Se paske nou eritye w ki fè n gen rezistans toujou. Yo fè 212 lane, papa cheri, y ap foure dwèt nan gòjèt nou. Awoutcha patchi a kole dan yo nan kò n, kou sansi. Y ap bwè san n san rete. Yo mare sosis yo ak yon leta valpa, yon leta vòlò, yon leta tyoul, yon leta boubòchè pou ekstèmine nou. Yo souse manmèl la jouk potwi tete a bay san. Malgre sa, aloufa yo pa satisfè. Dènye kou ki touye koukou a, papa, leta dechèpiyè pa itil la mete ak mafya isit, yo fè figi yo byen di, je yo byen chèch, yo vòlò, yo piye gran jounen 3 milya 800 milyon dola vèt Petwo Karibe a Venezyela te prete n pou n ede n sòti nan malsite. A! Nou sonje ou te montre n di non, papa. Nou pa kache di w. Nou deside fè yo rann nou kòb sa jan yo vle a. Vwa nou sèlman kòmanse twouble somèy mafya yo ak leta payas sankoutcha a. Y ap voye awousa met may, nou menm n ap met kontwòl. Souple, papa Desalin, n ap mande w ak tout zansèt konbatan nou yo pou ban nou plis kouraj, limyè ak direksyon pou n rive trase egzanp istorik sa a. Akonpaye n, papa, pou n sòti pa pil, pa pakèt, pa bann nan tout rakwen peyi a, jounen 17 oktòb 2018 la, pou n al bouske lajan Petwo Karibe a. Twòp! Se twòp atò! Nou detèmine pou n fè yo remèt lajan sa a jan yo vle a. 17 oktòb 2018 la, bonè bonè, lari a se pou nou. Mobilizasyon nasyonal pou n rive nan Ayiti pou nou tout la. Nou tout konsène, paske Papa Desalin ap viv nan nou. N ap kase sistèm peze souse a plat! 17 oktòb 2018, ochan pou ou, Lanperè! Se yon mesaj Sektè Demokratik Popilè a.